Salut les amours, kijan nou ye, sak pase, sak pase. Ok, so moun ki pral gade lòt videyo a, n ap konnen poukisa m ap ri toujou. Yeah, nou toujou sou lòt videyo a toujou. So, si nou gade lòt videyo a, n ap konn sa n ap filme kounye a, se apre lòt videyo a li ye. Ok, jodi a nou pote remèd ke nou te pwomèt nou t ap pote pou moun ki pa t gen chans lè yo te akouche, pou yo te benyen a fèy, ki pa t gen chans gen bann bagay pou yo te pran, pou yo te pran ti bonm, pou yo te pran te, ki ka gen ti pwoblèm kounye a, ki gen ti pwoblèm do fè mal, fredi. So, m pa konnen. M pral esplike nou pi byen. So, nou tande manmi pote remèd pou moun ki te ansent ki pa t gentan pran bon ti remèd fèy. Se pou sa jodi a manmi la. Bonjou tout moun, kijan nou ye? Se ti abitid la chak semèn pou nou vini e pou nou vin pale avèk nou. Se toujou Mimine avèk Lili. Sa tou mwen di nou mèsi paske nou abòne, men abòne toujou. M poko satisfè. Yeah. Abòne toujou, kontinye abòne, share, pale de videyo avèk lòt moun pou yo kapab vin swiv nou, pou m ka ankouraje, pou m toujou kontinye pote bon ti koze pou nou. Ede nou grandi fanmi an. Jodi an la n ap pale de moun ki gen pwoblèm pou yo fè timoun. Pafwa ou gen dwa fin, sa ka rive ou fè yon pitit, epi apre sa ou pa ka ansent ankò. Oubyen ou pa janm ansent ditou. Lè moun nan kap moun, gen moun ki pa janm ansent ditou a, ki gen fredi. Fredi sa ou gen dwa pran depi lè ou te timoun. Sa vle di gen remèd pou sa, oubyen lè moun nan fin akouche, li pa pran bon remèd, van, fredi, gaz, vye rès san pa fin sòti anndan vant li, paske lè ou fin akouche gen bagay pou pran pou dekrase anndan vant ou pou retire vye san yo, vye gaz, vye fredi, bagay sa yo. Kounye a yo vin rete, yo vin anpeche w ansent. Kounye a gen remèd ki pou sa pou w pran pou w kapab dekrase vant ou, pou w kapab mete yo deyò. Remèd sa lè w fin pran li, lè w ap gen règ ou, se pandan w gen règ ou a y ap tou pwofite sòti pandan ou gen peryòd ou. L ap tou, y ap tou pwofite vye fredi, vye bagay sa yo ap tou pwofite sòti. Gon fèy ki rele fèy kapilè. Pou moun ki konnen, se yon fèy ki gen ti fèy li piti, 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 piti. W ap pran fèy kapilè sa. Gon fèy ki rele chikchik. Chikchik la, fèy li laj kankou pla men m kwa. Li pa long non, li tou won. Li laj epi fèy la rèd. Yo rele chikchik. Depi moun nan, depi w se bon moun. Li pa gen lòt non? M pa janm tande bagay sa, chikchik. Chikchik li rele. Lè fini m a montre w li. Li rele chikchik. Kounye a la menm, depi w mande l w ap jwenn li. Si moun nan se bon moun pwovens, l ap jwenn fèy chikchik la. Gen bwadin mawon, gen kapilè a, gen bwadin mawon, se kankou ti bwadin nou wè nou konn bwè, nou konn fè te a. Men mawon an li menm, li pa santi bon kankou sa k konn fè te a. Sa leve tout kote, kote ki fè cho, kote ki gen bagay ou gen dwa pase ou wè bwadin mawon an. Gon on grenn bwa, on ti grenn ki rele zanmòrèt. Zanmòrèt la, ou konnen ki lòt non l genyen? Berejèn mawon. Fèy li kankou fèy berejèn, li kankou yon ti berejèn, li tou piti, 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 piti kankou yon ti boul mab. Nan grap la, kankou li fè yon gwo, li fè yon grap ki kankou yon grap kenèp, men yo piti, piti, piti. Kounye a la menm, w ap pran 7 grenn ladan l. W ap mete l avèk ni chikchik la, ni kapilè a, e ni bwadin mawon an. Gen zèb pentad. Zèb pentad la li menm, li kankou yon pye diri. Gen pengwen. Pengwen an li menm w ale ou al nan grap la, ou pran kè a, anvan l fè grenn ou pran kè a. Pengwen an nou, m pa konn si nou konn pengwen, li sanble avèk anana. Li kankou yon pye anana. Tout fèy yo ouvè kon tout fèy li se pikan depi w manyen l fèy yo gen pikan tou. Kounye la menm li fè yon grap. M ta kab di w se yon ti bannann ti malis. Grap la li ye. Men anvan lè l fin ouvri se flè a, se pa grenn nan w bezwen non, ou kapab, se flè a pou pran, ka vle di kè pengwen an. Ou kapab pran kèlke grenn tou, ou mete l, ou mete, ou mete ladan li. Gen yon fèy ki rele ti peta. Sa vle di ou pran tout, ou mete yo ansanm, ou mare yo ansanm, kounye a ou mete l bouyi, ou bwè yon tas ladan l, lè w fin bwè l epi ou fè rafrechi ou bwè avè l tout jounen. Ou ka bwè l, ou ka pran l pandan yon semèn. Ou ka pran li pandan yon semèn, epi kounye la menm nan, lè w gade, lè w ap gen règ ou pou mwa a, w ap rann yo. Tout fredi yo ap soti. Lè w fin pran tizàn sa pandan yon semèn, ou fin pran te a pandan yon semèn, apre sa ou pran yon medsin. Pou netwaye, pou netwaye anndan vant ou. Gen jenjanm mawon, ou mete ladann tou. Jenjanm mawon se kòmsi se jenjanm sa. Sof ke li menm li amè, yo rele jenjanm amè tou. Se pa te yo fè avè l, yo pa fè te dous avè l, e te sèl avè l. An fen kont, n ape mete zèb, n ap pran zèb pentad. Pandan mwen di nou tout ansanm la, si nou pa jwenn tout, nenpòt nan sa nou tande m di la yo, nou ka konbine li, si se 3 nou jwenn, nou ka bouyi li, bwè li, fè te avè l. Ou konprann? Sa vle di kounye a pou nou netwaye vant nou. Gen boutèy tou, gen moun ki ka prepare boutèy pou nou, ki depi moun nan konnen byen, l ka mete bon bagay sa yo ladan li, gen ti peta, ti peta menm menm gade l ap fè w rann fredi yo nèt, debouche, menm si e twonp ou k ta bouche a fredi avèk gaz ki fè w pa ka bagay, l ap netwaye l, ni ti peta, ni zèb pentad la, ni bwadin mawon an, sa se bagay mwen konnen byen, m konnen se bagay ki pou dekrase nou, ki pou retire zanmòrèt la tou. Depi nou jwenn zanmòrèt la, se nou bouyi li, nou bwè li, pou nou kapab netwaye nou, dekrase nou. Pou nou retire. Pa gen afè de moun nan di w li pa ka fè pitit. Oh, se yon dyab ki fè m pa ka fè pitit. Se yon satan. Fredi w genyen. Anndan vant ou plen fredi. Se pou netwaye vant ou, pou timoun nan ka jwenn kote pou l chita. Epi lè nou fin fè pitit, ou pa bezwen konnen m fin fè yon pitit, depi m fin fè pitit la, a m pa bezwen pran swen kò m, m ap fè lòt pitit ankò. Men si w kite kò w, ou pa bouche kò w, van antre andedan w, ou manje bagay pou w pa manje, w ap pede bwè dlo glase, w ap bagay, tout fredi sa yo, apre yon 2, 3, 4 an, ou pral santi sa. Ou pral santi sa. Kounye a la menm nan se sa k fè, jodi an se. Lè w pran fèy sa, se rann ou rann fredi yo wi. Ou rann yo, ou wè yo menm. Lè w mete kotèks ou, ou wè yo. Ou wè, ou wè gon bagay ki pa nòmal, ou wè l menm. Sa vle di, kè pengwen an li menm. Gade se bagay k ap, gade, derasinen, mezi vye fredi, vye bagay anndan vant ou, met anndan vant ou clean pou ansent. Ni zanmòrèt la, ni kè pengwen an, ni jenjanm mawon an. Ni tout bagay sa yo. On kesyon m ap poze w. Èske moun kòmsi moun ki gen fredi yo, èske yo santi sa? Yo gen sentom? Yo gen bagay ki pou. Vant fè mal ou genyen? Y ap toujou gen vant fè mal. Enhen, ou gen vant fè mal. Ou gen vant fè mal lè w gen, enhen, lè w gen règ la ou gen gwo vant fè mal. Ok. Ou gen gwo vant fè mal lè w gen règ ou. Kounye la menm nan se yon fredi k ap manje w. Se yon fredi ki melanje ak yon vye san, yon vye gaz. Ok. K ap manje w ki fè ou gen vant fè mal sa epi tou ki fè w wè ou pa kapab ansent vre. Ou pa ka ansent menm si w konnen ou fè tout sa pou w fè, w al kay doktè w bagay ou pa ka ansent se fredi a k anndan vant ou se li menm pou w mete deyò. Mwen menm sa m konnen byen, m ap pale w la, m konnen menm ki ka derasinen sa anndan, se zèb pentad la, ti peta, kè pengwen an, bwadin mawon an. Wè, ki kapab rache fredi sa yo, mete l deyò anndan vant ou. Epi pandan w ap fè tretman, remèd, w ap fè bagay pou fredi, evite bwè twòp bagay glase. Kenbe anndan vant nou cho. Ok, jodi a m ap pran yon sèl pwovèb. M ap eseye m wè si m ka di sa l siyifi, si m pa kapab, m a pase boul la bay manmi. M konn tande l but m pa konn sa l siyifi. Ok, je fon kriye davans. Je fon kriye davans. M konn tande l wi but m pa konn sa l siyifi. Ou ansent, ou pral akouche. Ou prepare tout afè w mete l la, ou pa bezwen se tann lè tranche pran ou, kounye a bagay ou gentan fè valiz ou, fè tout bagay ou mete la, ou mete ti kòb kamyonèt ou, ti kòb bagay ou nan kwen valiz ou, ranje tout afè w. Je fon kriye davans. Ok moun nou yo sonje pou nou gade video nou te fè avan, m te fon ti prank sou manmi, pou nou al gad video sa, epi pou nou al ri, pou nou, nou konnen. Yeah, Mimi, Mimi, Mimi sot prank mwen la, gade sanm bouyi monte. M manke rete kè manmi, so si nou poko wè video sa, al gade li. M pap di nou sa m di manmi, m pap di nou ale gade epi nap wè. M manke rete kè manmi, sèl sa m ka di nou. M fè tansyon manmi monte la, men wotè, e konprime l li sot pran la pou n fè video sa. Epi ok moun mwen yo, so nap wè avè nou lòt semèn, pataje, like, abone, ok? Ok, mèsi tout moun. Bon weekend. Yeah, bye.